Yon granmoun ki pran plezi ap rele yon timoun madanm mwen, nonm mwen, mennaj mwen, se yon konpòtman ki deplase, menm si entansyon an ta inosan. Bon, lè gen atouchman menm, sa kite grav dèyè. AyiboPost pale ak espesyalis nan domèn sante mantal ki revele nan ki pwen konpòtman ak apelasyon deplase pwòch fanmi oubyen senp konesans ka fè dega nan lavi timoun yo. Gen timoun ki konn sibi atouchman nan men paran e menm granmoun sou katye lakay yo, k ap mande wè pati entim yo pou verifye nan ki stad evolisyon yo ye. S on pye bwa w te plante? Daprè sa sikològ klinisyèn Joanne Landrin eksplike AyiboPost, sitiyasyon sa yo kapab gen konsekans grav sikolojik sou timoun nan, tankou fèb estim pou tèt li, lide swisid, rejè ak pwoblèm akseptasyon kò l. Bon, gen yon fenomèn ann Ayiti ki rele tate tifi. Pratik sa menm, se gwo pwoblèm. Paran yo pran abitid nan tate tifi yo pou verifye si yo toujou vyèj. Ou tande koze? An pasan, si w poko fè sa, m ap mande w like videyo sa kounya menm epi pataje l pou plis moun ka sansibilize sou pratik danjere sa. Ann kontinye. Daprè sikològ Vinson Bradley Noël, atouchman sou timoun nan, ba l dwèt pou verifye si l vyèj, s on fòm vyòl nan entimite l kèlkeswa rezon ki kache dèyè zak la. E sa gen konsekans sou fizik ak mantal li. Yon timoun s on moun. Li gen entimite e li kòmanse pran konsyans de kò l, menm si l poko devlope menm jan ak yon granmoun. Tout fòm entrizyon abizif ap kite tras twomatis nan lespri l. E repèkisyon sa a kapab chanje relasyon li pral genyen ak tèt li epi lòt moun, ni sou plan fizik, afektif, oubyen seksyèl. Sikològ Noël kontinye pou l di sou chak 8 ka sou 10 lè gen atouchman seksyèl sou timoun oubyen vyòl, se souvan moun nan antouraj ki fè l. Kouzen, kouzin, tonton, matant, zanmi, vwazen, pastè, prèt, pwofesè elatriye.